tenten, mesye. Sa w gentan gen la? Ou konn wè mayèt konstriksyon an? Mayèt menm. Mesye yo, chita frè m. Chita baz. Chita pa kenbe m non. E frè m, si w pa ka pran respè konsa non mwen di w. Ki sa vle di konsa? Ou wè m malad anpil? Mwen tande maladi deyò kon lontan frè. Konn pa manyen moun baz. Kòman fanmi yo ye frè? Kòman fanmi yo ye menm? Yo pa pi mal monchè, nou pa bon. Sa w gen nan pye menm? Monchè, m tonbe sou bèkàn menm, m pran tòch. Pa de fè mal la fè mal la non. Men sa w gen nan bouch? Maladi k deyò menm, ou bare bouch ou. Ki maladi l ye la? Kòm nan, on chen pran l menm, ou konn m gen maras nan menm. M santi. Chen an pran l nan menm. Adje. Ebyen e sak fè m pa gen gan nan men moun pa touche a mwen. Ou wè sou sak fè w wè m ba w 1 mèt 50 a wè sa m ba w respè a pye a wi. An, pou sa w ban m respè a pye a? Wi menn. Adje. Sak gen la, sak gen la? Mesye, mesye! Bon, sa n gen la mesye? Vouzan! Pa gen istwa. Non, se pa posib. Bonjou, bonswa, tout fanm mwen yo. E pa konsa double la. Ou pa t ka di m pi long wi. Bonjou, bonswa tout fan mwen yo. Ah non. Bonjou, bonswa tout fan mwen yo. Ah double la. Tout fan mwen yo. Tout fan mwen yo. Wi, se konsa. E. Nou vin anonse yon bon move nouvèl. Ou renmen ti videyo m sot lage a? Nou fè plizyè konsa. Ou ka jwenn, jis monte sou chanèl la, abòne avèk chanèl nou an. Youn pa lezòt anti strès mwen, epi n ap toujou fè kè w kontan. Talè fini, talè fini ankò. Move nouvèl la, e nou fèk kòmanse avèk yon feyton la mezanmi. Ki se rezilta final. Rezilta final. Plizyè nou konnen nou gade premye pati a deja. Nou tout ap tann dezyèm nan. Nou tout ap di men kijan n ta sipoze, men kijan n ta sipoze. Tout moun ba avi nou, m kontan sa. Sa montre m ke m ap travay. Men, nan moman la vin gon ti pwoblèm. E otorite peyi a mande pou 5 moun, 6 moun pa reyini yon sèl kote. Sa vin rann nou gen difikilte kounye a la. Nou pa ka pran imaj. Se pou rezon sa jodi a m pase dèyè kamera a ansanm avèk Mèt Egi! Nèg malè a. Nèg malè a, nou konn sa l ye deja. Fan, fan, fan Double A Dezòd, anti strès mwen yo. So, m salye nou, anpil respè pou nou paske n ap fè travay la mache pou nou. M santi m kontan, pafwa m ap gade kòmantè nou. So, pa enkyete nou. So, nenpòt lè otorite peyi a di tout bagay fonksyone, n ap kontinye. Men pou le moman, nou oblije fè yon ti kanpe. M panse se sa p ap deranje nou. So, se nou fè pridans kanmenm. Pridans. Wè, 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 gade fanatik, wè, mouche ap bay manti. O nou fè yon ti kanpe. Nou bay mwen sèlman kanpe, misye chita. Ah, ou deja bay la, ou menm. Epi tou fan mwen yo, m ap di nou konsa, e, lave men nou, oh, lè nou sot fè bezwen nou, lave men nou, so. Wi. Oh, 1 mèt 50, pa bliye, 1 mèt 50. Wi. 1 mèt 50. Kote ale nou? Oh, oh. Nou deja la. Ah, ok. 1 mèt 50, nou konn sa li deja. Men bagay la, nou konnen deja. Lè n ap pran lari, mare figi nou kòmsa. Wè, kòmsa. Sa e figi w mare la, Double A? Sa e figi w mare la? Wi. Mache. Kòmsa. Mare figi nou kòmsa. Lè fini, na va eskize nou, silvouplè, na va eskize nou. Men, pa enkyete w. N ap toujou lage ti bout videyo pou fè kè w kontan. Se konsa nou te pase di w, anonse w nouvèl sa, ebyen. Kontinye fè travay la mache. Pa neglije like videyo nou yo, pataje yo, subscribe yo pou nou ka avanse. Epi, mèsi anpil fan mwen yo.